Yon lòt fwa ankò, bonjou ou bonswa tout moun, tou depan de lè ou pral gade videyo sa. Se yon plezi pou Ranfò Grandans Enfo Lakay rantre lakay ou pou pote pou bon jan doumbwey sa, pandan n ap swete ou bòn fèt 221èm lan. Donk, jodi a ki fè egzakteman 221èm anivèsè dat endepandans nou. Donk, nou egzakteman pote pou ou divès kalite anbyans ki te genyen nan vil Jeremi pou jodi a. E aktyèlman la, nou egalman nan lokalite Sent Elèn, donk nan baz Bagay Nèf. Bagay Nèf li menm ki te egzakteman prepare kèk bokit soup pou te desèvi moun ki nan lokalite yo. Donk, pa sèlman Bagay Nèf ki te fè aktivite sa a, men aktivite Bagay Nèf la, si nou ap gade, se yon aktivite ki trè espesyal. M pral pèmèt nou gade kòman mesye dam sa yo menm yo te vrèman motive e pou te kapab rann posib bèl aktivite sila. E nou te remake tou prezans majistra Sulmata, yon potorik fanm, e donk nou remake sou plizyè platfòm maten an e nan plizyè espas ki vrèman ap bwè soup avèk popilasyon an e pale avè yo. Donk m vle al montre nou, men jiska avan m al montre nou, m ap mande nou mezanmi, pa bliye pataje, like epi kòmante, di nou sa w panse donk de 221èm dat endepandans sa ke nou menm nou ap fete e donk jodi a la. Donk nou di byenvini avèk chak moun ki apèn moute anba live lan, si se pou premye fwa w moute anba paj lan. E non mwen se Brutus Wendy, zanmi pa w la, jounalis pa w la, jounalis Ranfò Grandans Enfo Lakay, ki pote pou ou bon jan enfòmasyon. Modòd la se abòne si w potko fè sa, pataje l epi like e kòmante. N ap gade la, sa se Majistra Sulmata, li menm ki byen klere la maten an, ki akonpanye mesye dam yo, donk nan distribisyon soup, nan prepare yon pakèt bagay. Donk li menm li la nan mitan popilasyon. Kite m al pèmèt nou wè kòman sa ye, men jiska avan m al montre nou kòman sa ye, kite m di nou, e ou menm ki gen biznis ou ki ajenou, ou bezwen mete l anlè, e pa ezite rele nou, e ou menm ki bezwen fè redifizyon live, e pou fineray, pou anivèsè, pou gradyasyon, pou maryaj, e donk rele nou nan plis 509 48 33 08 16, ou ta bezwen mayo tou, ou ta bezwen bandwòl, ou bezwen badge, tout sa ou bezwen. Pa neglije rele nou nan plis 509 48 33 08 16 pou kapab vrèman jwenn bon jan sèvis ou. Lòt bagay ankò, ou menm sitou nan dyaspora ki ta gen fanmi ou pa janm tande lontan, ou bezwen gen kontwòl yo, toujou rele nou sou menm nimewo sa pou nou kapab ale egzakteman fè w rejwenn moun sa yo. Ou menm ki soti Ayiti lontan e ki soti nan zòn bò lakay ou gen lontan ou pa wè l, ou ka toujou rele nou toujou pou nou kapab ale nan zòn bò lakay ou, pou nou kapab al montre w kòman sa ye, piske nou la pou n sèvi w, se pou ou nou la, jan w vle l la, se konsa ke n ap fè l. An nou al gade ansanm e ann al degiste ansanm, ansanm avèk Bagay Nèf e Majistra Sulmata e vrèman e nan espas sila. N a di mwen sa n panse. Sètènman, n ap wè yon sèl refren ke moun yo ap chante, ke mesye yo ap chante. J'aime manger, j'aime la nourriture. Se te chanson mesye yo pou jodi a. E donk, m pral kite nou viv anbyans sa wi. M pral kite nou viv anbyans sa pi byen. Men m te vle montre nou mesye sa yo, nou wè yo, yon bèl ekip. Mesye yo byen, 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 byen planifye e sa ke yo ap fè a. E donk, ki merite felisite. Ok, nèg yo byen planifye e planin nan byen fèt. Ann al swiv ankò, kontinye swiv kòman e sa ye la e pandan e n ap pataje, n ap like, n ap kòmante. Bonjour! Kòman nou ye? E m panse maten an ki se premye janvye 2025, se yon gwo dat, se yon gwo jou pou nou antanke Ayisyen, men egalman pou komite Bagay Nèf la. Paske n ap viv nan yon sosyete ke kote valè yo nou pèdi yo, nou nan yon sosyete ki gen yon kriz de valè. Mentnan, kesyon soup joumou an, li gon tout yon istwa ki trennen dèyè l. Paske soup joumou nan tan lakoloni se te yon liks bagay sa te ye. Paske esklav yo, yo te konn ba yo kasav. Kasav la, li te konn ede esklav yo rete vivan. Men soup joumou an se te yon liks. Esklav pa t konn goute bagay sa. Ebyen, apati de 1791, avèk Boukman, sa nou rele le prêtre vodou Dòti Boukman, ki kòmanse lit pou endepandans lan, an pasan pa Tousen Louvèti, donk vin debouche sou 1804, enben, esklav yo di ke, enben, bagay sa ki te liks la, l ap sèvi nou de yon senbòl. Paske kesyon soup joumou an, yo rele l se yon pla anblematik. Yon gran pansè ayisyen ki se yon pwofesè, ki se yon istoryèn, ki rele Bayyinah Bello. Li di ke soup joumou an, li enskri nan yon lide pou prezève idantite nou antanke Ayisyen, men egalman pou l konsolide nou antanke moun. Donk, an gwo se sa, kesyon soup joumou an, li gon istwa ki trennen dèyè li, ki pèmèt aske jodi a la nou ansanm, se nan yon lide. Mentnan, soti nan istwa, an nou wè ekip Bagay Nèf la ki òganize bagay sa. Kote bagay sa soti? Enben, asireman, komite Bagay Nèf la, yo met tèt yo ansanm, yo di, bagay sa, li pa dwe pèdi. Si gen de moun ki pa gen les moyens qu'il faut pou òganize, pou fè soup lakay yo, yo di fòk yo fè moun patisipe. Kit ou bwè soup lakay ou, kit ou pa bwè, ou vin la, ou vin patisipe. Se nan objektif sa a pou nou wè l. Enben, komite Bagay Nèf la di nou, li kontan resevwa nou pou nou kapab patisipe ansanm nan soup popilè sa a ki ap fèt jodi a la nan lakou Senthelèn. An gwo, se sa, m p ap twò long. Men mentnan, piske nou genyen majistra a ki akonpanye nou la, à tout seigneur, tout honneur. Mentnan, madam majistra Chilnatha, donk nou ba ou, nou pase w lapawòl pou kapab pipe kèlke mo avèk tout moun ki prezan, ki vin patisipe egalman nan soup popilè. Bonjou tout moun. Bonjou! Bonjou majis! Maten an, m panse ke se yon jou espesyal pou tout Ayisyen nan moman sa ki wè jou sa. Se sa k fè mwen di nou ankò bonjou! Bonjou! Paske se avèk fòs nou rantre nan 2025 lan. Piske 2024 la, nou pa t gentan mouri, nou pa t nan tonbo, m panse ke se premye aksyon nou se di Bondye mèsi dèske nou leve la maten. Jodi a, si yon bagay pase yon moun, n ap di l ke li pase l premye janvye 2025. Pa gen 2024 ankò. Se sa k fè nou di Bondye mèsi pou jou an. E mwen remèsye ekip Bagay Nèf ki pèmèt ke mwen kanpe la jodi a, paske mesye sa yo, se son dè sòlda k ap milite pou lakay yo, k ap batay sitou avèk otorite yo pou pèmèt ke yon bagay rive lakay yo, m di yo mèsi. E dèske yo te pale avè m pou yo fè m konprann ke lakay yo, men sa yo konn fè, men sa yo konn fè, majistra èske ou ka patisipe avè m? E mwen patisipe jan m kapab, men m remèsye yo pou sa. E m ap di nou pou yon ti pale de sa istoryen an sot di a la, nou pa t gen aksè pou n bwè soup joumou, jounen jodi a tout timoun gen dwa pou bwè soup joumou. Se sa zansèt nou yo kite pou nou. E menm lè yon moun pa bwè l, gen moun ki pa bwè l, men l anvi wè l. Lè l fèt lakay li, l kontan. Li anvi, l ap ofri yon lòt moun, li anvi yon lòt moun bwè l. Sa rete, menm lè moun nan li menm petèt pou sante pa l, li pa bwè soup joumou, men nan lit, batay pèp ayisyen an egal tout ayisyen bwè soup joumou. Paske zansèt nou yo kite sa pou nou. Se sa k fè nou pa ka pèdi l. E se yon jès lanmou. A chak fwa nou bwè l ansanm, e kòmsi nou rekonsilye batay la ankò. batay an zansèt yo te mennen an, nou redi bagay la toujou la, kòm nou se pèp ayisyen ki toujou ap lite, se sa fè maten an, m vin patisipe avèk nou, m pral bwè avèk nou soup joumou ki fèt nan katye Sent Elèn avèk ekip Bagay 9. E m di nou mesye, mesye dam mèsi, mwen gen anpil fanm nan ekip lan, m bat kò nou wè, e m di mèsi medam ki fè kwizin nan ki pral pèmèt tout moun sa yo patisipe, nou di nou mèsi. E m ap di nou bòn e erez ane 2025. Sante pou nou tout ki la. E nou pral patisipe ansanm e m ap di tout moun manje li avèk kè jan nou wè l la. Se pa kantite a men se sa bagay la reprezante pou nou an. E li menm pou nou savoure ansanm. Mèsi, bòn patisipasyon avèk tout moun, bòn degistasyon. M ap pran premye a, m pa konnen. Nou pèmèt mwen? Nou pa di. Nou ka manje premye a? M ap goute li. M ap goute premye a, m pral tounen manje l, men m pral ede ekip lan bay yo. Pa m nan pa gen vyann. Pa gen vyann ladan. A bon? Èske nou konprann? Alò, n ap mande pou timoun yo, mezanmi, timoun yo avanse avan. Alò, moun ki resevwa, fon ti chita pou nou. Moun ki resevwa deja, fon ti chita pou nou. Fon ti chita pou nou. Yes, yes. Mete nou, mete nou. Nou pral lanse sizyèm edisyon sa. Ou ka bay sou ou menm, ou pa bay nenpòt la, se ou ka bay sou ou menm, ou ka bay sou ou, ou ka bay sou ou menm, ou pa bay nenpòt kraze kò, ou ka bay sou ou.